DMK Mix Prod. Men verite pa kache mezanmi. Pataje l. Like. Abòne. N ap envite w gade tout rès bout videyo n ap lage yo, konsa w ap rive devwale tout verite k kache anndan feyton sa. Pastè pa pa fout manje yon kalòt. Sa dènye bagay tou wi frè. Ouvè djòl ou non men, m pa tande vri w non frè. Anben mesye sa ki N ap kite manzè la. Non, kounya la n ap lage vòt la dèyè. Wi. Epi men manzè mare tou, nenpòt lè w ta sòti fè, n ap pye tè pou la tou wi frè. Ok, desann ba langèt manzè. Se gade m manke bliye tounen ba langèt. Podyab men. E pa fòt mwen non, men m pat menm vle anvi bay pitit la. Men depi patwon pale, m oblije avou zòt. M ale tande men bay baz yo gaye. M retounen yon lè pa mwen. Randevou jodi a wi mwen menm a ti mistè a tout mwen baz la. Fò m ta al tann li kote m te rankontre l avè a wi. Sa m ta fè la? Solèy la yon ti jan cho, ban m fè ti kanpe pou Solèy la cho. Mesye, mesye, vin pale sa. Bonswa. Bonswa. Mwen anfòm wi. Oh, sa k pase menm? Oh, ou tou de nwa. Ah, ah, mwen pè moun sa yo wi mwen menm. Depi yon moun rele moun nan se tou de nwa l ye, mwen m pè l wi. Poukisa? Ou pa bezwen kase kòmsi ou wè gen te kase la. Men ann ale, ann ale, sa w t ap di? M ta renmen mande w silvouplè, ou ka ede m non sis? Si m ka ede w? Kòm m poko konnen kisa w ap di m nan, men ou mèt pale yo jis. M gen dwa ka ede w konsa tou m gen dwa pa ka ede w. Gen de bagay ki pa sot nan lavi sa. E kòmsi m ap mande Bondye pou m pa pase. Te gen manman m, manman m mouri. Papa m vwayaje li kite m a dezan. Sa k pi mal la, mwen pa wè. Gen de bagay ki pou rive nan lavi sa. Fò w sonje tout sa k te konn ap pase w avan. Ey, mesye. Bonswa. Bonswa, kòman ou anfòm? Wi. Epoutan mwen m pa janm anfòm. E vre? Non. Kisa w gen? Èske ou pa pran kontwòl wout lan pou mwen? Epi ou pa tèlman gwo bagay non. Yon ti bagay tou senp konsa. E vre? Wi. Ou mèt pale m ap tande w. Men sa m t ap di w la. Èske ou pa rekonèt yon baz ki rele baz Malè Pandye? Malè Pandye? Oh oh! E premye fwa m tande non sa. Fini tou, ban m di w yon pawòl. Non baz nou ye osinon? M bezwen konn yon ti enfòmasyon, tankou si se non baz ou ye, jis. Paske m sonje m te kontre yon ti dam deja ki t abiye tou de nwa, li te mande m pou baz Malè Pandye. Bon, bon, ki kote baz sa ye menm menm? Ou te jwenn yon moun ki te mande pou baz la deja? Wi, o! M jwenn yon moun ki mande m pou baz la deja. Monchè, se jis yon pawòl m mande w, si w pa konnen, w ap di m ou pa konnen. Ok, non, yon ti enfòmasyon m ap mande. Men kisa nou genyen menm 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 ki fè nou bezwen baz la menm? Paske se pa ou menm sèl. Si se te ou menm sèl la, avè m kote yon ti dam li mande m pou baz la. Kounye a ankò m rankontre ou mande m. Lè fini tou se tou de nwa nwa. Ou ka ban m yon ti enfòmasyon poukisa w ap mande m de baz la konsa? Jis yon bagay n ap chache. Yon bagay, men bagay sa pa gen. Èske si w rekonèt li, ou ka di m rekonèt li, rekonèt. Oh, m pa rekonèt li non, sensèman. Ou pa rekonèt Food Gland? Di m ou pa rekonèt li. Ah, poukisa m ap ba ou manti a? M pa rekonèt li. M di w m pa rekonèt li. Men kisa nou tande la? Kisa l genyen? Jis m pa twouve l lakay la. Ou pa twouve l? Kijan? M pa wè l. Kisa Woodlove ye pou ou? Woodlove e sè m li ye. E vre? M pa konnen li. Ou di ou pa rekonèt li? Non. E sa m te kontre w t ap goumen avè l la? Goumen? Ah, ok, ok. E li menm ki sè w la? Wi, e li ki sè m nan. Ah, m rekonèt li, men m pa gen kontwòl li nan zòn nan. Ou pa gen kontwòl li? Non. Lè m te fin plen bouch li ak kalòt la, m Ou te plen bouch li ak kalòt? Ebyen nou fon konplo, nou manje l bon mwen. E poutan mwen menm m te chita pou m te pran ti repo la. M panse ou t ap ban m yon bon repons lè m te A pa te frajil non. Ou te wè m te frajil? Epi tou, m anlè m tou de tèt mwen deja. M pa ka rete tann ou la. Gade eta grapyay la, ap mande l yon enfòmasyon, li griyen dan li, li pa reponn. Sa k pete dyòl ou la, e grapyay? Ah e konsa manzè pale avè m? Bon, m pral kraze figi sè l la nèt. M ap pase nan wout mwen menm, manzè rele m kareman pou l derespekte m menm. Bon, m pral moute sè l la anba menm. Yon zanmi m genyen, kòmsi m te gen yon randevou avè l, men nan baz la, li te di pou m al kote l, epi tou, telefòn mwen, m rele l, telefòn li genlè dechaj, e m pa konn baz la. Se sa k fè m mande w baz la, epi w menm. Kòman zanmi an rele? Wi, ou p ap rekonèt. Oh, mwen, kòm m pa rekonèt baz la tou. Se sa k fè m p ap ka rekonèt. Ou pa rekonèt baz la? Non, m pa rekonèt baz la. Sa fè m ou rele m fon ti bagay, paske m wè se yon bèl timoun ou ye, bagay sa. Se yon bèl timoun rele m sou chemen m konsa, m pa ka vire pou m kite l non. M panse se yon lòt bagay ou t ap di m bagay sa. Non, e pa lòt bagay. M panse renmen w t ap di w renmen m bagay sa. Ok, ou wè m pa rekonèt baz la tande, pito chèche pi devan tande. Ou ale vre? Wi, m pa rekonèt. Gade. Tout moun mande, yo pa rekonèt li. E m konnen ti mistè ap ban mwen sou de touchèj. Mwen menm m ta goute sa. M ap konnen l kanmenm. Jodi a fò m jwenn baz la. Kanmenm. Kèt! Bon m rele demwazèl sa pou m mande l yon ti enfòmasyon de baz sa. Ey, demwazèl! Vin m pale w. Bonswa. Bon, bonswa. Yon bagay m ap mande w. Pa ban m manti non. Sa pral depann de sa w ap di m nan, si m konnen m ap ba w verite, men si m pa konnen m ap di w. M byen si w ka konnen. Yon baz ki rele baz Malè Pandye, ou pa rekonèt li? Non, m pa konnen l non. Ou pa rekonèt li? Non, m pa konn baz sa. Ou pa gen zanmi w ki di li nan yon baz ki rele baz Malè Pandye? Non, m pa gen zanmi m ki nan baz sa. Ebyen ok. Dakò. Wi mesye. Wi. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, mwen enfòmasyon m ap mande w silvouplè. Bon, m sot ka sot ti demwazèl anlè a la, eseye de enfòmasyon. Wi, ou ka pale, ou ka pale. Gen yon demwazèl nou te gen ki te akonpanye nou, gen kèlke jou depi n ap chèche l nou pa jwenn li. M pa konnen si ou ta tande pale de li sou wout li kote w ap mache aktyèlman. Ki jan l rele? Woodland. Hey! Woodland. Ap mache. Ap mache. Wi, Woodland. E konsa l rele? Konsa l rele. Kisa l genyen menm? Jis m pa konn sa l genyen. Nou jis rete nou pa wè l. Ou byen fèt, nan mouda nou. Enben wi, ou pa wè l? Non. Bon m pa konnen non. M pa tande pale de bagay sa. Si w ka chèche lòt moun, m pa konnen. M panse yon moun t ap, se bagay yo t ap regle. Pou ban m ti kòb mwen. M pa konnen. E konsa. Kòmsi nou menm e sèlman afè de kòb nou met nan tèt nou son moun ta ede nou pou di konsa. Kòb la wi. Se kòb m t ap ba ou. Jan m abiye la e pa kòb ki mete m konsa. Si se pa t kòb e pa t atè a m t ap trennen mache. Bon, men sa etan ou menm tou madanm. Ou pa konnen, jis di m ou pa konnen. M pa konnen, ok, m pa konnen. Gade misye mesye. Kounya m ap mande l enfòmasyon, y ap vin mande m afè lajan. Yo menm Ayisyen depi yo tande afè lajan tèt yo cho. Ok, men pa gen pwoblèm. Ebyen, n ap regle tout bagay. Non, m poko konnen. Men, m kwè tout bagay ap regle. Men dakò, pa gen pwoblèm non. Ok, ok. Sa k tonbe, m a konnen. Yeah. Men dakò. Demen, vin tann mwen la. La? Wi. Ok, pa gen. Vin tann mwen la, m ap pase dèyè w la. Nèg sa yo danje wi, ou pa panse se sèl mwen ou pral kale fal ou, y ap vide w atè mal wi. Ah, m ka jere ti ka sa. Ou ka jere ti ka sa? Jan m wè w la. Ah, pa enkyete. M pa kwè w ko menm manje depi maten. Pa enkyete. M p ap rive pi lwen tande m ale. Ok, pa gen pwoblèm. Mesye, gad dat ti mesye a di m tann li la menm. Li poko janm ka vin non menm. Cheri. Sa poko janm ka rive la. Bonswa. Ti mesye, kòman w ye? Poze. Depi tann dat m rete m ap tann ou la epi nou ap pale. Ah ben, m pa t di w a kilè? M te di w a 2 zè. Men w konnen m pa pran yon segond. Sa k gen menm, sa k gen? Vwa w fè mal. A sa k pase? E pou sa w te di m nan m vin la wi. Kòman n ap boule a bagay sa yo? E pa n ap, w ap. Mwen menm kote m pral montre w, men mwen m pa gen anyen m pral fè ladan l non. Li t ap enpòtan mwen anpil, ti mesye. Chè a m, m pral voye nou fè yon dil nou anndan. Mesye, ba m, talè w son bon tifi. Mwen menm. M pral voye nou gad dèyè gid blann nan. Mwen k sanble a tifi a wi. Anpil. M pral voye nou dèyè gid blann nan. En mesye dam. Kiyès ki Gidland la? Woodland. M konnen Gidland. Pa konn si sou non yo Gidland. Nou konn sa n ap fè? Misye gentan konn kote a. Konn ki plan pou al fè mwen? Lè n prale n p ap mande pou bon non an non. N ap mande pou Goodland tande. N ap bat pou n jwenn enfòmasyon, n ap antre anndan. Anpi tou, tout sa k tonbe, n ap al anndan byen li ban mwen, epi tou m al dèyè Goodland ti mwen si Dye vle. Men a pa ban m di yon bagay. Jan nou ye a la, konsa ou pral voye nou an? N ap gen manch nan men nou. N ap di nèg sa yo pa jwe non apa. N ap pèdi yon grenn nan baz la. Mwen m p ap pèdi non, manzè te fè yon derespektan avè m. Kòm se ou menm e paske se mwen. Bay sa vag, bay sa vag. Gen de bagay m p ap ka bay vag pou nou. Anben ok m ale wi, nou antre anndan pou m byen chache anndan pou m ban mwen di mesye yo m al dèyè git la. Ou tande sa m di nou? Nou pa al antre nou, nou konn kijan nou pral jere sa wi. M ale, m desann. Men kòm ou tande. Sa m pral fè la? Kòman sa m pral fè? M p ap ba w manti. Fò gen zam wi. Ah, kote m ba sa? Men mwen menm m mèt gen zam nan men m deyò m ap rete wi. Deyò e mwen. Chet. M ale. Ret ale men. W ap ret deyò. Èske nèg yo pa frajil menm? Nèg yo frajil. Mwen m pral chanje m, m pral chanje m. Non, ok, ou p ap fè yo wè si se ou menm? Non, si nèg yo wè mwen menm. Nèg yo ka wè mwen menm paske nèg yo te fè yon derespektan avè m. M ale m pral chanje m la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, n ap jere sa. Chet men. Mesye, si m al antre anndan sa a la, mesye o, hey! Mesye yo kraze m menm. Fò m gen fanm nan fanm mwen jou sa menm, shit. Pil nèg sa yo menm, fanm menm. M son pran son menm, m pa kyè fè m ye, m pa wè chalè, mwen sa li voye. Voye l anlè, m pa ka. Si m fè sa, shit, m pral panse pou sa ankò. Misye ap ret deyò, l ap voye m anndan, shit. E fanm m ye deja.